Kouzin, se kote w m vin la? Kouzen, ou vini tou cho tou bouke menm bonjou pa di m, ou just pa tou di se kote m ou vin. Kisa w gen pou di m menm kouzen? M pa nan koze bonjou avè w la. Epi tou, m konn tout sa k ap fèt. Kisa k ap fèt kouzen? Ou gen pwòp sè w fè w kidnape l? Mwen menm! M pa t ap fè sa. Epi tou, avè m te la lòt la t ap pale nan telefòn nan an. Mwen menm, ou tande on zanmi an m ki rele m, li pa tande m depi lontan. Zanmi? Wi kouzen, m p ap ba w manti kouzen. M pa t ap gen pwòp sè m pou m te fè yo kidnape l kouzen. An e sa w di? Wi se sa m di kouzen. N ap kontre tande. N ap kontre? Sa m fè w menm kouzen? N ap kontre. N ap kontre? Ebyen ok. Mezanmi, gad ti gason an, si l ap antre nan koze m ap sè m, m ap fè yo kidnape l tou.